Boul cho, boul kraze bank pou tiraj maten 24 mas 2025 lan, fanatik yo kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Donk, m ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke m kapab prezan pou m pote boul cho pou fanatik mwen yo. E ke fanatik mwen yo kapab prezan pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Tatou 509 pote pou yo. Donk la fanatik yo, nou dòmi, nou leve, nou pral afwonte jounen sa la zanmi m yo e fòk nou fè koze, ok? Donk la fanatik yo, e yè swa nou jisteman frape nan 75, e choz ki pa fè m plezi ditou. Kòm etan done ke nou te nan wikenn, e nou te gentan byen kòmanse wikenn la ak yon loto 3 chif depi nan vandredi. Donk, e nou pa fin tèlman fatige kò nou, but wikenn nan pa byen pase pou nou ditou, paske nou fè tout wikenn la avèk twazyèm lo sèlman. Donk, nou pral gade pou nou wè kòman nou kapab enpoze nou la pou debi e semèn nan. Donk la fanatik yo, e jan m te di nou an, so gwoup WhatsApp la, l ap ouvè jodi an, ok? E m ap lage lyen an sou Facebook pou nou. M ap lage lyen an sou Facebook, m ap epengle l anba videyo sa a. Nan premye kòmantè a, m ap epengle l pou nou, ok? Donk, n ap jisteman klike sou li, epi l ap voye nou dirèkteman sou gwoup WhatsApp la. A note ke gwoup WhatsApp sa a, l ap jisteman ouvè pafwa, pa toutan, ok? Pou evite dezòd. Epi, m ap tou di nou sa, nan gwoup la tou, e kòm m ap pase konsiy nan kanmenm nan gwoup lan, men nenpòt moun ki prive yon moun, w ap deyò. Ok? E non sèlman w ap deyò, nimewo la ap sinyale. Sa vle di w ap riske pa ka itilize WhatsApp sou nimewo sa. Antouka. E la fanatik yo, nou pral gade pou nou wè kòman nou kapab enpoze nou la maten an la. So, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tatou 609, se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Pa pase inapèsi, abòne avèk Ti Tatou 609, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate youn nan videyo ke m ap pataje chak jou, ok? E nou menm tou k ap vizyone videyo a fanatik yo, so sa li ekstrèmeman enpòtan. Si nou ap gade yon videyo, nou la, nou pran boul, nou jwe, nou genyen. So, m panse ke e pou jèm yon videyo, li pa gen anyen pou retire sou ou. Dayè, si ou la w ap gade videyo a, se si ke la nou gentan nan 2 minit la n ap gade videyo a, se si ke gon bagay ki kapte w nan videyo a. So, m envite nou toujou jèm videyo a, epi pou nou sipòte travay la, pataje l, ok? So, pa jis parèt pou pran boul epi ou vire do w ale, epi ou pa sipòte travay la nan okenn sans. Non, li pa bon konsa, ok? So, avèk boul n ap kanpe la maten an, n ap kanpe avèk 21, 24, 58, 67. Epi pou pwent loto nou gen 1, 2, 8, 7. Donk, jis avan nou pase avèk plis detay, ou menm ki ta renmen rantre nan VIP Ti Tatou 509 la, ebyen, ou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. M ap reprann nimewo a pou nou, +1 809 205 70 83. Ekri m pou w kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ok? Donk la fanatik yo, nou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt, toujou fè fich nou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt an Ayiti a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. Ok? Donk la fanatik yo, byen rapid, an nou pase avèk detay boul yo. Ok? E nou genyen 21, ki se yon boul ki move anpil pou jounen an la. Kote ke nou pral genyen 88, si nou mwens 88 lan, sa ap rete egzakteman 12. Nou pral genyen 81, an efèt, nou toujou di nou sa. Lè nou wè 81 01, nou gen 2 boul pou nou tann aprè ki se 11 epi 21. Donk la, n ap panche nou la sou 21 an. E nou pral genyen 89 ki rale 21. Nou pral genyen 53 tou ki rale 12 21. Epi lè nou rive nan New York, kote ke n ap genyen 54 ki rale 12 21, mwens 1 nan 22 ap rete egzakteman 21. Donk se yon boul a siveye guys, e pa neglije l. E n ap veye l Georgia, Florida, ok? Epi n ap genyen 24 ki se yon boul dat pou dat. Non sèlman se yon boul dat pou dat, kote ke nou pral genyen 88 anpil fwa ki konn monte avèk 24 42, sètensi pou 81. Nou pral genyen 59 95 ki rale 24 42. Nou pral genyen 43, alò 53, eskize, ki rale 24 42. Nou pral genyen boul sa yo, nou konnen 3 boul sa yo mache ansanm, 25, 22, 24. Kòm etan done ke yo bay 22, e si toutfwa tou nou ta fè plis 2 sou 22, l ap bay egzakteman 24. Nou pral genyen tou 54 ki rale 24 42. Donk pa gen a sòti de la fanatik yo, se yon boul a siveye paske Li move anpil. Ok? Donk la fanatik yo, se yon boul, mwen menm, li se yon boul dat pou dat, li pa gen tiraj espesifik, men sepandan, nou kapab e plis kenbe l nan Nouyòk. Ok? Epi nou pral gen 58 fanatik yo ki se yon lòt bèl boul, ki se yon boul, lè n ap byen analize la, kote ke nou pral gen 85, si m fè mwens 3 ladan l ap rete 85, e 89 rale l. An efèt, li se yon boul dat di jou tou, li fè pati de boul dat di jou. Nou pral gen 95 si nou pran revè l ki se 59, nou fè mwens 1 nan 59 ap rete 58. 53 rale 58 85, 01 rale 58 85, Loupin 85 se 65, e 22 pote 58 pou nou. Donk, m panse se yon bèl boul la fanatik yo. Men, sa m vle nou konnen, si tout fwa 58 pa ta monte maten an la, fòk li ta monte aswè a kanmenm, sitou, e si l pa monte maten an, nan aswè nou pral veye Georgia, Florida. Georgia, New York, se sa? Georgia, New York. Men pou maten an, n ap veye l Florida, New York. Ok? Donk, la fanatik yo, n ap gen 67 ke n ap veye pou mwen la, ki se yon lòt bèl boul, e pou tout jounen an tou. E nou pral gen 88 anpil fwa ki konn monte avèk 67. N ap gen 89 ki konn monte avèk 67. Nou gen 01 ki rale l. Fè plis 2 sou 65, l ap bay 67. E m panse la, se yon bèl boul. Ok, se yon bèl boul, so fòk nou veye 67. Ok? Ebyen la fanatik yo, n ap pase avèk maryaj yo ki tou loto 4 chif. Nou genyen 24 ke n ap pran pa 54. Nou genyen 34 ke n ap pran pa 58. Nou genyen 21 ke n ap pran pa 75. Nou genyen 51 ke n ap pran pa 13. An efèt, moun boul pè yo, m panse ke maten an la nou kapab veye 55 avèk 11, paske se 2 bèl boul pè e pou maten an la. Ok? 55 epi 11. Ebyen, kòm loto 3 chif fanatik yo, n ap kenbe pou mwen la, 467, 169, 269, 175. Nou wè loto 3 chif m fè avèk 69 yo. E se paske m konnen, lè nou genyen dat di jou sa ki, alò, lè nou nan dimanch, nou pran dat di jou la, nou miltipliye l pa 3, l ap ba nou yon boul. Kòm yè te 23, lè nou miltipliye 23 pa 3, l ap bay 69. Yo pa ba li ni samdi, yo pa ba li ni dimanch. M toujou di nou, yo kapab retade avèk li, yo vin ba li nan lendi. So nou pa dwe rate boul sa. Prefere si yo pa bay li, tou kòm nou gentan pase 2 jou ap swiv li la, yo pa bay li, prefere si yo pa bay li ke se nou pa vin avèk li. Ok? So la fòk nou toujou e soutni 69 pou mwen. Donk la fanatik yo pa jwe san revè non. Nou kapab fè 196 tou, 296. Ok? Dayè Loupin li tonbe, m panse li kapab vin fè koze maten an la, so m pa vin ak li nan boul, men sa pa vle di ke li pa move. Ebyen la fanatik yo, m ap repran afich la pou nou, pandan m ap tou mansyone e grenn boul ki pi pwisan sou afich la ki se 24, se boul sa pou nou mete plis kòb sou li, pandan m ap di nou mete plis kòb la fanatik yo, pa bliye jèm videyo a, ok, sa li ekstrèmman enpòtan. Ebyen la fanatik yo, 21, se yon boul nou genyen n ap veye nan Georgia e Florida, 24 se yon boul nou genyen n ap veye New York, nou genyen 58 ke n ap veye Florida, New York, nou genyen 67 ke n ap plis veye nan New York. Epi pou maryaj, n ap veye pou mwen 24 54, 34 58, 21 75, 50, 51 13. Epi pou loto 3 chif yo, n ap fè 4 67, 169, 269, 175. Epi pa bliye, pwent loto a se 1, 2, 8, 7. Se chif sa yo n ap itilize la pou nou fè loto 3 chif pou maten an la. Donk, fanatik yo, mèsi paske nou rete vizyone videyo a jiska lafen, chwazi kite yon jèm e w al pataje l. Babay, n ap kwaze nan live rezilta pita pou nou vin selebre kòm dabitid.